Hello guys, sa kap fèt? Ebyen jodi a m pote yon video pou nou, yon nouvo video, yon video ki trè tris. Kòm nou deja wèl nan tit la, ke Ricardo Nelson pèdi chanèl li a. Ebyen si tout fwa ou ta renmen konnen kisa kapab koz li pèdi vide e chanèl YouTube li a, gade video a jiska la fen pou kapab konnen. Ebyen, Ricardo Nelson, ke anpil moun konnen sou non Strong, arive pèdi chanèl li a jodi 10 me 2020 an. Yon chanèl ki te gen plis ke 430 mil abone e ki te gen plizyè feyton, anpil bèl feyton sou li. Arive pèdi chanèl li a jodi 10 me a. Donk, m fè ti video sa pou nou, pou m kapab di nou men kèk rezon ki kapab koz YouTube elimine chanèl Ricardo Nelson an. Ou menm kòm YouTuber ki fèk ap vini, e anpil lòt YouTuber tou, ki pa konn yon seri de prensip, yon seri de kondisyon ke YouTube genyen. Donk, video sa a, m panse l ap vrèman enterese w pou ta gade l, pou evite pèdi chanèl YouTube pa w la. Donk, YouTube se youn nan platfòm ki pèmèt ou fè anpil lajan. Men sa depan de jan ke ou jere l la. Fòk ou byen jere l yon fason ke pou pa pèdi chanèl ou a. Nan mwa k sot pase yo la, YouTube elimine plis ke 2 milyon chanèl YouTube. Donk, YouTube gen yon seri de nòm, yon seri de kondisyon. Si w pa aksepte yo, donk, y ap delete chanèl ou a. Youn nan bagay YouTube kontwole anpil lè w ap pibliye videyo se kopa. Kisa li ye? Se videyo sa a w ap pibliye a, èske timoun kapab gade l? Èske se pou timoun? Èske se pou adilt? Donk fòk ou trè veye sa, paske se youn nan bagay YouTube kontwole anpil. Lòt bagay ankò, YouTube pa dakò copyright. Donk, fòk ou trè veyatif lè w ap, avan w fè yon videyo, evite pran pwodui moun mete sou chanèl ou. Paske, evite pran pwodui ki gen dwa dotè. Si YouTube vin dekouvri sa epi si mèt li ripòte w, donk chanèl ou a ap delete. Evite pran nenpòt mizik mete nan videyo nou, paske ou pa ka annik pran nenpòt mizik moun mete nan videyo, si li gen dwa dotè, si mèt li pa bay aksè a, donk ou pa kapab fè sa. Si w fè sa, YouTube, apre kèk tan, YouTube ap voye mesaj pou ou, e l ka menm siprime, l ap siprime videyo a, l ka menm siprime chanèl la, donk sa depan. Donk jan m di nou an, YouTube gen anpil, anpil, anpil règ, anpil nòm ke li vin avè an desanm 2019 la. Ke anpil moun, anpil YouTuber gen dwa pa li sa YouTube di yo, e yo y ap pibliye bagay yo nenpòt jan, nenpòt fason. Donk fòk nou trè veye sa, paske apre kèk tan, YouTube, nou ka vin pèdi chanèl nou, fòk nou kontwole sa. Ebyen, Ricardo Nelson pako bay vrè rezon ki fè ke li pèdi chanèl li a. E mwen rete kwè byento l ap vin avè vrèman rezon. Kanmenm se yon videyo ke l pibliye ke YouTube pa aksepte oubyen ki gen yon bagay sou li kanmenm. M panse sa. Ebyen, n ap ret branche pou n kapab konnen vrèman rezon paske li gen pou l pale avèk fanatik li yo. E m ret kwè ke li kapab rekipere chanèl la. Paske yon chanèl ki gen plis ke 430 mil abone kanmenm, konsa l kapab pèdi l nèt, konsa tou li kapab rekipere l. Donk sa pral depan de sa ke YouTube pral di l. Donk sa pral depan. Ret branche pou n kapab konnen vrèman rezon. E si toutfwa w pako abone a chanèl la, pa bliye abone a chanèl la pou w kapab resevwa nouvo videyo ke m pral lage yo. E lè chanèl li a rekipere tou pou m kapab fè w konnen si toutfwa li rekipere. E pou w kapab toujou jwenn ti rezime feyton ke pa m pote pou nou yo. Donk, se te ti videyo sa m te pote pou nou. Ret branche, n ap tande m nan yon pwochen videyo. Bye!